Hello guys, sa pral depann de lè wap gade videyo sa. Jodi a nou vin moutre w yon gwo bagay, yon gwo bagay kijan ou kapab anrejistre apèl otomatikman. Otomatikman wap fè apèl la oubyen moun nan rele otomatikman apèl la ap anrejistre. Aprè apèl sa fini wap kapab gen chans pou tande l. Bon, moun kap pale ansanm avè w la se Aristide Willensby. Pa bliye rantre sou chanèl Fortic Haitian nan, map montre w kijan pou fè sa. Rantre sou YouTube, tape Fortic, Fortic Haitian. Ok. Aprè ou fin tape Fortic Haitian, wap rantre la, kote ou wè ti logo sa la. Wap klike la. Epi wap klike nan s'abonner. Rapidman, wap abòne ansanm avèk chanèl la pou tout videyo ke m lage pou kapab gen chans jwenn videyo sa yo. Nap pran yon poz rapid, nap tounen. Ok ok guys rapid nou retounen nan videyo sa ankò. Map mandew pou rete nan fen videyo a paske nou rezève yon sipriz pou ou nan fen videyo sa. Bon nap kontinye premye bagay ke wap fè wap ale sou play store rapid wap ale sou play store ok wap tape enregistrement d'appel mwen gentan tou sou enregistrement d'appel la gen plizyè enregistrement d'appel gen enregistrement d'appel sa pral depan de ou menm ki pral fè chwa ou gen pou fè a oubyen chwa ou vle fè a mwen menm meyè Meyè aplikasyon enregistrement d'appel ke m te ka pran pou mwen menm, se sa ke m chwazi. Pwiske mwen te gentan genyen aplikasyon sa deja, n ap ouvri l. Mi entèfas aplikasyon an. Rapidman ou fin ouvri l, l ap mande w kèk bagay pou otorize. Lè w fin otorize yo, chak apèl ou pral fè, l ap pran apèl sa yo otomatik. Pa egzanp, m sonje m gen youn m te sovgade, m gen yon moun ke m t ap rele, e moun sa ke m t ap rele a mwen pa t jwenn li, e m pral ban nou yon ti esè. Ok! Y. Nou pa ka konekte w ak moun ou bezwen an kounye a. Tanpri, eseye pita. Sorry, the subscriber you dialed can. Ok, se konsa bagay yo ye. Se konsa bagay yo ye. Toujou kontinye like, toujou kontinye abòne. Mèsi paske ou te gade videyo sa ansanm avèk nou, ou te rete nan fen videyo sa ansanm avèk nou. Kounya la, nou pral prezante w yon gwo, gwo, gwo bout sipriz. Sipriz sa ke nou pral prezante w lan la, se yon aplikasyon nou genyen ki gen yon alyans avèk WhatsApp ou, ki pou ka fè lè ou voye yon bèl ti mesaj bay yon zanmi oubyen bay yon mennaj ou, pou l ka resevwa bèl ti mesaj sa. M ap ban nou yon ti avangou de sipriz sa. Ok, la. Ok. Pa egzanp ke mwen ekri yon tèks. Pa egzanp, m ap ekri je t'aime. Je t'aime. Ok. Je t'aime. Mwen ka ekri je t'aime nan bay moun nan kantite fwa ke m mete, ke m ekri. Pa egzanp, m ap ekri je t'aime 50 fwa. Ok, m peze repeat. Rapid, je t'aime nan monte 50 fwa sou telefòn mwen an. Ok guys, bèl bagay, se te yon plezi. Rete konekte si w vle jwenn videyo sa, si w vle jwenn link aplikasyon sa tou, rete konekte ansanm avèk nou. Abòne, pale zanmi w, fanmi w pou yo abòne ansanm avèk chanèl la. Pa bliye like oubyen kite yon kòmantè pou di m kisa ou panse de videyo sa. Baww!